avè vye nèg sa ki gen foli kaporal k rele Ti Lapli. Figi l wa di e fos kouch makak la. Wa di se tonton Tyòki. Makak yo lèd. Vye Izo menm ki wo ton boutèy malta. Bagay yo ta kenbe pou yo fout li zoklo. Nou pa gen anyen vre bann malpwòpte. Se vye maji nou met sou nou vye wanga. Avèk vye zam yo nou kenbe nan men nou an ki fè panse nou son afè. Men son bann valpa nou ye. Bann kongang sal. Tiye tèt nou, tiye manman nou, tiye ras nou. Kite peyi an repo bann chawony. E sa yo di nou. Nan bèt a kòn nap frekante yo. Sa fè youn pa pote yon pwazon ba nou yo pete fyèl nou bann kalanbè. De mèt ansanm. Antouka! Pede radote nan peyi. Nou konprann nou ka entimide tout moun. Nou ka fè tout moun pè. M pa ka desann Ayiti of course m pap desann Ayiti. Nan sezon an la kiyès ki kapab al Ayiti? Sof moun ki enpridan k pral desann an Ayiti. Sof moun enpridan k ap desann an Ayiti wi. Jan nou fè Ayiti a la nou bezwen moun desann ladan? Kibò? Ayiti pa prè pou l resevwa touris. Ayiti pa prè pou l resevwa grandèg. Ayiti pa prè pou moun vin depanse ladan l. Pou m desann Ayiti, ala kaka. M gen tout state sa yo pou m mache, pou m vole, kouri isit, kouri lòlbò. Kounye a m pral desann Ayiti, m al kache. Ou wè de kaka? A ben imigrasyon dèyè m isi. Ala koze papa! Pou m gen gwo Kanada k tou prè m nan la, men m gen Boston, m gen Florida, mwen gen Hollywood, mwen gen Texas, mwen gen Washington, fè sa m wè w. Babekyou e nan raje pou mache, e nan nwit pou mache, ou pa gen vi m Babekyou. M gon vi liminez, nan gran solèy. Ou menm, san lach ou ye si w pa pran de twa valpa parèy ou kanp ki kenbe anpe kawoutchou nan men l pou mache, ou pa moun. Ou pa sivilize. Chen sal. Ou pa ye nan fè nwa w chita pou live. Nan tou. Wap rete nan tou rat. Konn se pa nan tou ego ou rete. Grapyay. Wap vin pran pòz ou gen fòs, ou gen fòs, ou gen kran. Ki kran ou genyen konsa? Ki kran ou genyen pil kaka? E kò e segond yap konte pou yo pran w tyanpan. E kò e segond yap konte pou yo pran w figi kaka. Baltaza, vye chen sal. Ki militan w ye la? Militan vòlò, militan chenpanze, militan grapyay kap pran lajan. Sèvèl tèt ou pete ou fou. Ou fou ou pran twòp gaz lakrimojèn nan tèt ou. Lè fini ou gentan pa wè. Ou son militan, ou pa on militan, on militan e grapyay. Rann pèp la sèvis tiye tèt ou. Chen sal. Lè fini, ou pa ka militan, w ap montre w gen paspò ameriken, pran avyon vin, vin, vin Ozetazini. Vin fè zen avè nou isi Ozetazini, m wè si w gen grenn nan mouda w. Depi nan èpòt la pou Entèpòl arete w, kaka chen. M tande w ap koupe tèt mwen, ou pa ka koupe tèt ou tou ranyon. W ap koupe tèt mwen, y ap fout koupe tèt ou tou kalanbè. Anvan w koupe tèt mwen, e kò tèt ou t ap gentan koupe. W ap, tèt ou ap gentan koupe wi. Fatra yo sèlman k ka koupe tèt. Wap tiye fanmi moun, ou pa gen fanmi tou? Yo ka tiye fanmi w tou ranyon. Gade yon chawony. E ou menm sèlman ki gen fanmi? Bagay sa nou itilize l twòp, fanmi maritim pap pale. Sa ka fè yo pa pran fanmi w? E ou menm sèlman ki pa, e ou pa gen fanmi tou chen sal? Yo pa ka tiye fanmi w tou gade yon kaka. Vye makak sa yo, vye banliyeza bagay sal sa, Devotwa kaka sa santi kri santi pete sa ap radote nan yon fè nwa lè w gade figi l ou wè l fè depresyon kounya la Babekyou pitit yon moun k ap antre nan laj tankou w gen 47 an sa vle di w nan laj menopoz ou pa ka ni pran ou pa ka ni bay kounya pou w ta fè yon ti granmoun yon granpè ki pou ta gen ti pitit k ap kouri pa vre pou ta gen timoun ou pral mennen lekòl pou ta gen ti gni, ti pitit pitit ou ki gentan ti demwazèl k ap boujonnen. Kounye a w tèlman fè kaka nan peyi a w pa fouti dòmi. Ou fè depresyon. Ou a yon linèt nan figi w. Vizaj ou make je n'en peux plus. W ap pede radote. W ap touse kòhòk kòhòk. Ou pa ka dòmi. Ansyen madivinèz. On ansyen bougalong ou ye, Babekya. Babekya, on ansyen babekyou. On ansyen babekyou dòmi Dèlma. On babekyou vyann santi ki pa fin vann, yo rechofe nan demen, yo mete 2 zèl tomat sou li. Kounye a gade Babekyou alyas Babekya, Jimmy cheri tèt langèt, bezwen bay moun presyon. Ou mwen menm on ansyen masisi grenn nan mouda. Gade de kaka, Babekyou panse ke Babekyou djòl bòkè, panse avèk vye galil malpwòpte, sibaltèn gran nèg, foli kokorat, granmoun deregle, lè w gen dyare nan bounda w, se fèy masketi yo pral foure nan tou mouda w paske w pap ka al lopital. Si w pa gentan mouri ranyan san devoto a kaka.